Bonjou, bonswa tout moun, sa depan de lè w gade ti videyo sa. Si se nan maten, bonjou an pou ou. Si se nan aswè, bonswa pou ou. Se zanmi w Fa. Fan, jodi a mwen tounen back avèk yon new video pou ou. So avan m antre fon nan videyo a, m ap di mèsi a chak moun ki abòne a chanèl lan. Ansyen abòne nou yo, n ap di w mèsi paske w rete fidèl avèk nou. Nouvo abòne nou yo tou, n ap di w mèsi epi welcome sou chanèl la. Videyo jodi a timoun se yon videyo ke kote anpil fanm lè yo sou kabann oubyen avan yo sou kabann ak mari yo, bagay ke yo pè di mari yo, ke Fafane pral di pou nou. Gen kèk bagay pou mesye yo tou ki wont di lè y ap fè sèks, fè bagay avèk madanm oubyen mari yo, yo pè di, but bouch mwen laj, mwen pral ouvè pou m di yo pou nou timoun. Avèk Fafa, no pwoblèm, tout pwoblèm nou yo pral rezoud. Tout sa nou pa ka di lè nou sou kabann, avan nou sou kabann, mwen pral di yo pou nou. Ann al gade bèl ti entwo m nan avè m, apre sa, pou nou antre dirèkteman nan videyo a. Ok timoun, nou konnen nan kominote nou an, sitou ayisyèn, nou anpil ladan yo vrèman timid. M pa di tout moun non, non, anpil ladan yo vrèman timid. Kote y ap di nèg la cheri m bezwen 500 dola, m bezwen 1000 dola, si yo anvi nèg la, yo p ap di l, because y ap panse ke nèg la ap di yo move moun pou sa. Jan yo di l an kreyòl la, se yon bouzen pou sa. Ok, si w anvi mari w, ou di cheri m anvi w, m anvi kouche w, m pa kwè gon pwoblèm nan sa, ok? E pa tout lè ou anvi gason l ap konnen, ok? Gason an, kòm fè lè gason an anvi fi an, li jis rete cheri m anvi w. Li di w sa, ou menm fi ou pa ka di gason sa paske ou panse gason an ap panse w pa bon. Bon, ou fè l, pa bon pou pa bon, sa pou pa t fè a, ou fè l. Poukisa w pa ka di l? Ou pa ka di cheri ann fè bagay, tandiske ou fè l a moun nan. Bagay timid sa a, etire l. Because gason an, ok, ou gen dwa anvi moun nan, ok, ou manyen l, ou mete l sou sa. But, ou ka anvi moun nan tou, moun nan pa t sou sa, ou manyen l, li jis manyen w, li kite w. But lè w rete a bouch ou di, cheri, m anvi w, m anvi fè bagay avè w, m anvi kouche w. Moun nan ap plis pran sa an konsiderasyon, because l ap gentan konnen se yon devwa depi w mande li, se ke ou bezwen l. Ok, ok. Ou gen dwa pase men sou moun nan tou. Moun nan gen dwa panse like ou jis ap try pou nice avè l or whatever. Li gen dwa pa panse ke se bagay la, but ouvè bouch nou di cheri mwen anvi w. Ok? Nou ka di l medam, sa pa anyen. Mesye yo tou, si nou gen madanm nou ki pa konn di nou sa, yon mouvman moun nan fè a, fòk ou gentan sou men w pou konprann men tèl sa moun nan vle, men tèl sa l pa vle. Dezyèm bagay, medam yo. Sorry, m ap vin pou mesye yo tou wi. Medam yo toujou pè di mari yo, cheri, tape m. Yo konn bezwen tap la timoun. Yo konn bezwen tap lan, sitou lè bagay lan di yo vle rele timoun. Pafwa bagay lan gen dwa di pou ou bezwen rele, se kèk tap ou ta pran. Sa gen dwa pa vin nan tèt moun nan pou l tape w. Ou menm tou si w bezwen l, ouvè bouch ou di cheri, tape m, sa pa anyen. Ou p ap yon move fi pou sa, ou p ap yon bouzen pou sa, jan yo di l an kreyòl la. Medam, ouvè bouch nou, di mesye yo kisa nou vle lè n ap, I mean, lè nou sou kabann avèk yo, ok? Sa k ap fè w plezi an, di l. Ou bezwen yon pozisyon, ou ka di l, di cheri men tèl pozisyon m vle, aprann òdè meni nou. Oh my God! E pa tout tan pou se nèg lan k ap vire w agoch, vire w adwat, pou li k ap di, ah, m konnen entèl renmen pozisyon sa, ban m ba l. Li gen dwa nan moman sa pa vin nan tèt li, ok? Li gen dwa se tèt li l ap chèche satisfè. Si yon moun nan bon pozisyon tou, li pa fè w byen, ou fè yon 2, 3 minit ladan l, vire kò w, moun nan ap gentan konprann ke e bon l pa bon, ba l, fi ayisyen anpil nan yo, ba lanmèd ap touye yo, yo p ap pale. Ba lanmèd ap fè yo mal, yo mèt, pozisyon mèt pa bon pou yo, yo rete la, y ap rele anmwe, rele anmwe, rele anmwe. Di sa, di cheri m pa santi m alèz jan m ye a, ban m vire yon lòt bò, ok? Aprann di sa. Mesye ayisyen yo tou. M ap vin sou nou tou wi, nou panse m te bliye nou. Mesye ayisyen yo, gen yon defo. Anpil fwa gen anpil gason, lè yo sou kabann a madanm yo, se swa yo gon non yo vle madanm yo, yo. I mean, gon non lè moun nan site, yo santi yo gason. Pa egzanp, gen moun se babe pou di, gen moun se papi, gen moun se non moun nan pou site, pou santi li gason. Site non mesye yo, oh, mesye yo nou ka di medam yo, site non. Fò ka site non. Timoun, se bagay m ap, se bèl eksperyans m ap di nou la. Gen moun pou santi l gason, lè l ap fè sèks, lè l santi l nan mouvman avè w, yo gon non vle, se swa di papi, lè w pral vini oubyen baby, mommy, whatever. Di l, timoun, aprann rele, aprann kriye. E pa sèl medam yo ki pou sipoze rele, mesye yo tou nou gon mòd, oh wi, gason pa fè asiz. E vre? Menm jan nou renmen tande ti bri an, fi yo renmen tande bri tou. Oh oh, e sa nou panse? Fi yo renmen tande bri, fè bri pou medam yo, m tande wi, gason pa fè alsiyis, se fi ki fè alsiyis. Imajine w, w ap fè sèks ak fi, fi pa fè alsiyis, gason pa fè alsiyis. Kounye a, boum, fi tonbe ansent. Sa w tande a la, nou fè yon pitit, pitit lan tou bèbè. Pitit lan tou bèbè. Kounye a, sa nou pral di? Nou pral mache priye Bondye? Bondye, men pitit la nan men w, e ou konn bay pale, e ou konn fè pitit pale. Se nou menm ki fè timoun nan bèbè, because lè nou t ap fè l la, nou tou de te fèmen bouch nou, nou pa t rele. Ok. Men yon lòt bagay ankò, timoun. Gen moun pou yo fè sèks, se nan fènwa pou yo fè l. Gen moun se nan limyè yo santi alèz. Gen moun, ok, m ka konprann pozisyon alèz lan ou pa. But, medam, aprann, kòman m te ka di sa? Aprann konfidan avèk kò nou, ok? Si nou gon moun rete devan moun nan toutouni, sa p ap touye nou, sa pa vle, gen moun ki jennen pou yo devan moun nan toutouni. Oh, vant mwen gwo, oubyen sesi, oh, m pa renmen moun wè tete m. Ok, w ap fè sèks ak yon moun, kou w fini, lè w ap fè sèks ak moun nan, ou etenn limyè. Kou w fini, ou foure yon rad sou ou. Hello? Moun nan pran tiz nan kò, tout sa konte, se yon package. Moun nan pran yon tiz nan kò tou. Tete w sèlman ka fè moun nan vini. On pati nan kò sèlman moun nan wè ka gentan fè l kanpe sou 3 pye, wi, sou 3 pye. On pati nan kò w gen dwa fè moun nan gentan. Gen fi depi yo fini, yo kouri mete rad. Fi ayisyen, si w ap fè 3 ke avè yo, fòk ou desann pantalèt lan 3 fwa. Sa vle di chak ke yo fè, yo gentan kouri al benyen mete pantalèt la. Si w konnen ou fin fè yon ke, ou konnen mari w cho, mari w bezwen 2 ke. Oubyen ou menm tou ou ka bezwen yon lòt ke. Wè ou kouri benyen. Se pa lè, kote ou gen tout tan sa pou w gentan al fè twalèt ou, met yon kilòt. By the time pou t ap karese nèg la pou l te prèske sou sa pou l ba w dezyèm ke a, ou oblije pral met yon kilòt. Kòman nou fè renmen mete kilòt konsa? Medam, kilòt la gen lè l, ok? Kilòt la gen lè l. Se vre gen nèg ki pran feeling nan medam, gen nèg ki pran feeling nan fi yo, madanm oubyen mennaj yo, a kilòt. M ka konprann sa. Si moun nan e sa l renmen, m ka konprann ou fin benyen ou met yon kilòt. Ou fin fè yon dezyèm, ou fè twalèt ou met yon kilòt. Men si moun nan pa oblije twòp efò, twòp efò. Timoun. Ok, timoun, se trè enpòtan, timoun, lè n ap fè bagay a madanm oubyen mari nou, like, siveye mouvman yo, paske pa tout moun ki renmen pale, veye mouvman moun nan fè. Pa egzanp, ou gen dwa bay tete moun nan la, on jan li fè moun nan mal. Ou pa konn, e pa tout moun ki konn kijan pou yo souse tete yon fi oubyen yon gason. Li gen dwa fè moun nan mal. But lè l fè w mal la, timoun, moun nan, si moun nan ap pouse tèt ou sòti ou menm, e pa tout tan moun nan ap pouse tèt ou sòti se dous li dous non. Se sansib li twò sansib non. Dèfwa bagay la fè moun mal. Mete nou sou men nou. Aprann, lè moun nan fè yon bagay, bagay lan fè w mal, di l sa. Si w pa ka di l sa, fè l. Fè l pou moun nan konnen kijan pou l fè l, timoun. So, videyo a kòmanse l twò long, timoun. M ap di mèsi paske w te ba nou tan ou t ap gade videyo sa. M espere ke m te di yon bagay nan videyo sa ki ka ede w. M espere ke lè w anvi mari w di cheri m anvi w. Se pa sèl mesye yo ki ka rete yo di yo anvi nou. Nou ka rete nou di medam fò nou file mari nou, mennaj nou, jèn jan yo. M konnen medam ayisyèn nou yo, yo jèn jan anpil. File mari nou, ok? Bay mari nou ti tap. E pa sèl mesye yo ki ka ba nou ti tap, bay mari nou ti tap tou. Mèsi anpil paske w t ap gade ti videyo sa, pa bliye kontinye abòne a chanèl lan e vizite chanèl bestie an ki se Cass and Cass. Mèsi, kontinye gade videyo nou yo ki anba yo, paske nou gen anpil bèl videyo sou chanèl la, prank, bèl ti vlog, bèl ti challenge ke w ap renmen si w new sou, si w se yon moun ki new sou chanèl la. Kontinye gade ti videyo, mèsi anpil, mèsi anpil. N ap wè nan yon lòt ti videyo ankò. Abòne a chanèl la, like ti videyo a, klike sou ti klòch lan pou chak videyo nou lage pou yo vin jwenn nou dirèkteman. Bye!